Mwen salye w nan non Jezi ki genyen tout pouvwa. Nou di Bondye mèsi dèske nou la ankò maten an avèk ou. Sa fè lontan ke nou pa vini lapriyè le maten, men nou di Bondye mèsi dèske li fè nou retounen ankò pou nou kapab kontinye fè travay li, kontinye ba li louwanj, glwa, onè ke li menm sèl merite. Nou konn lage ti short videyo yo, men nou pat janm fè long videyo yo, nou te kanpe sou yo. Men par la gras de Dye, nou retounen pou nou kontinye travay Bondye. Nou konnen li pa fasil, men nou mande Bondye fòs, kouraj pou li ede nou pou nou kapab kontinye travay li. Mwen di ou menm ki avèk nou, mèsi, mèsi pou prezans ou, ou menm ki va tande videyo sa, ou menm ki va pataje li, nou di w mèsi, e nou di w mèsi dèske nou wè chanèl la, malgre tou, li ap grandi pou la glwa de Dye. Nou di Bondye mèsi pou sa. Nou pral lapriyè Bondye nan moman sa, dèske li reveye nou, nou pral di l mèsi. Nou pral di Bondye mèsi dèske nou ankò vivan, nou ankò ap respire pou moun chak jou k ap mouri nan peyi Dayiti. Si nou menm n ap viv, se gras. Pou moun k ap mouri nan lemonn antye, si nou menm n ap viv, se yon gras. Ebyen, nou pral di Bondye mèsi pou gras sa. E nou va leve bon, nou va leve peyi nou Dayiti devan Bondye. Yon mesaj chante nou sot tande, mizik nou sot tande avan an, li genyen, chantè a di ke Ou forgive, ou forget. Ou padone, ou bliye. Bondye nou an, li padone e li bliye. Lè l padone nou, li padone nou avèk tout kè l. Lè l padone nou, li padone nou, li pa kenbe sa ke nou te fè a. Mwen santi ke nou menm tou, nou dwe padone avèk tout kè nou. Se sa k fè, si nou genyen Bondye kòm bousòl nou, si nou genyen Jezikri kòm moun ke zye nou fikse sou li, ki se gran frè nou, alò nou dwe eseye pou nou mete sa an aplikasyon nan lavi nou, lè nou padone pou nou bliye. Menm jan chantè a di, menm jan l chante mizik la, li di, ou forgive God, you forget. Ebyen, se menm jan sa. An nou lè nou padone frè nou yo, nou di yo a bouch nou, men pafwa li pa soti nan kè nou. Pafwa nou toujou sonje, nou pa bliye, nou toujou sonje sa frè m nan te fè m, sa sè m nan te fè m. Men nou di ke nou padone yo. Men padon sa, nou di li avèk bouch nou lè konsa, piske nou pa bliye. Ebyen, nou pral mande Bondye padon e n ap mande Bondye pou li ede nou pou nou aprann padone avèk tout kè nou. Pou nou bliye, piske chantè a di nou, li revele nou ankò maten an, ke Bondye li menm, lè l padone, li bliye tout sa ke nou te fè. An nou menm, piske nou fikse zye nou sou Bondye, piske nou fikse zye nou sou Jezikri, an nou fè menm bagay la, an nou padone frè n avèk sè nou yo avèk tout kè nou. An nou mande Bondye sa maten an pou li ede nou pou nou padone frè m avèk sè m yo avèk tout kè m. Seigneur éternel, notre Dieu, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou vin devan w maten an, nou vin mande w padon. Nou mande w, Senyè, pou padone nou. Pou chak fwa, Senyè, nou pa t rive padone frè nou yo avèk tout kè nou. Pou chak fwa, Senyè Jezi, nou te padone yo, men nou di, men li te fè m yon bagay ke mwen pa kapab bliye. Tandiske ou menm, lè w padone nou, ou padone nou avèk tout kè w, ou bliye tout sa ke nou te fè w, ou bliye tout pla men w ki te pèse pou nou menm. Lè w padone nou, ou padone nou avèk tout kè w. Seyè Jezi, nou mande w padon. Padon, Seyè Jezi, pou chak fwa ke nou kenbe frè nou yo avèk sè nou yo sou kè nou. Pou chak fwa, Seyè Jezi, sa ke frè m nan, sa ke sè m nan fè m nan, li toujou ap pase nan lespri m, li toujou ap pase nan lide m. Mwen toujou di konsa ke mwen pa kapab padone l nèt. E mwen fè ipokrizi, mwen di mwen padone l. M mande w padon, Senyè, ke chak frè m avèk sè m k ap tande priyè sa, ki pa janm rive padone frè l, ki pa janm rive padone sè l, m mande w, Senyè Jezi, pou w ede l jodi a, Senyè, pou l padone frè l, pou l padone sè l, Senyè Jezi, pou l kite bagay sa, Senyè, pou l kite. koze nou padone yon pati, men nou pa ka padone avèk tout kè nou, Senyè Jezi. Se pou nou kite sa. Ede nou, Papa cheri m nan, pou nou padone, padone avèk tout kè nou, padone avèk tout nou menm, menm jan ou menm, Senyè Jezi, ou te padone nou, menm jan malgre tout sa nou te fè w, Senyè, malgre lè w te vini sou tè a, Senyè Jezi, nou te tiye w, ebyen, Senyè Jezi, ou padone nou, e jis kounye a, Senyè Jezi, nou ap viv par la grâce, Senyè Jezi. Si w pa t gen bon kè, Senyè, nou pa t ap kapab ap reziste jiskisi. Ebyen, Senyè Jezi, men mwen devan w, ede m pou m padone frè m avèk sè m yo ki fè m du mal. Men Senyè Jezi, a chak fwa m konnen ou te mouri sur le bois du calvaire pou mwen, a chak fwa m konnen ou menm tou, ou te pase nan menm bagay la, Senyè Jezi, mechan yo te maltrete w, mechan yo te pèsekite w, men Senyè Jezi, malgre w t ap mouri, malgre w te sou kwa a, Senyè, ou te di Papa padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Ebyen, Senyè Jezi, ede m, menm lè mechan an, li fè m de bagay ki fè m mal, men Senyè, m ap mande w pou ban m fòs, pou ban m kouraj, pou m di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Paske si yo te konn Labib, si yo te konn etid, si yo te konn li lapawòl, si yo te fikse zye yo sou ou, Senyè, yo t ap gen bon konprann. Ebyen, piske, Senyè Jezi, yo rete y ap fè mechanste, Senyè Jezi, nou menm ki konprann, nou menm zye nou fikse sou ou menm, nou dwe padone yo. Nou dwe padone yo avèk tout kè nou. Se pa avèk mwatye kè pou nou kenbe bagay la sou kè nou, pou nou di nou padone. Non, Senyè Jezi, se pou ede nou, paske nou konnen, Senyè Jezi, ou wè fon kè nou, pèsòn pa ka wè l, men ou menm ou wè l, Papa. Mande w padon, Senyè. Mande w padon pou chak moun ki pa ka padone lòt. Mande w padon pou mwen menm. Mande w padon pou mari m. Mande w padon pou zanmi m, pou fanmi m. Mande w padon pou yo, Senyè Jezi. Ede nou pou nou padone frè n avèk sè nou yo. Menm lè yo fè nou de bagay ki mal, men Senyè Jezi, ede nou pou nou sonje w a la kwa. Ede nou pou nou fikse zye sou ou, sou kwa a. Avèk sa, Senyè Jezi, n a va pran fòs, n a va padone yo tout bon vre, avèk tout kè nou. Senyè Jezi, tanpri, fè nou gras, fè frè m avèk sè m yo gras, fè zanmi m, fè fanmi m gras, Senyè, ede nou pou nou padone, Senyè Jezi, nou mande w padon, Senyè. Nou priye w konsa, Papa cheri m nan. Se pa paske nou bon, men tanpri, Senyè, ede nou padone. Amèn, amèn, amèn. Pandan ke nou fin mande Bondye padon, nou va fè yon kout priyè pou tout moun ki malad. Pou tout moun ki malad, e n ap lapriyè tou pou peyi nou ki an difikilte. N ap lapriyè pou peyi nou ki pran nan konplo. N ap lapriyè pou peyi nou, pou n mande Bondye pou l ouvri zye pèp la, pou yo goumen pou yo sòti nan sa yo ye a. N ap lapriyè Bondye pou sa. Yon fason espesyal, nou lapriyè pou Ketty ki malad. Nou lapriyè pou Pastè Elizabeth. Nou ap kontinye lapriyè pou Joshua. E n ap lapriyè pou tout moun ki malad ke nou pa konnen yo, men Bondye konnen yo pa non. Nou lapriyè pou Myriam, nou lapriyè pou Mixi. Nou lapriyè pou moun sa yo, nou leve yo devan Bondye, Bondye nan mizerikòd li, nan konpasyon li. Nou mande Bondye pou l bay gerizon total pou la gloire de son nom. Ebyen nou pral lapriyè, an nou bese tèt nou byen ba pou nou leve malad yo devan Bondye. Seyè Etènèl, notre Dieu, bon Papa nou ki anwo nan syèl la, nou vin devan w ankò. Nou vini avèk malad yo, Judith, nou leve Judith devan w, Senyè. Seyè Jezi, men Judith ki malad, ou konn maladi l, ou konnen li gen pwoblèm nan de pye li, Senyè Jezi. Nan mizerikòd ou, Papa cheri m nan, ke tout moun, endistenkteman, ki malad, ki gen pwoblèm nan jenou, kèlkeswa kote li te ye, kèlkeswa nan peyi li t ap viv la, pandan Senyè Jezi nou leve Judith devan ou, Papa. Mande w, Senyè, pou fè entèvansyon pou moun sa yo tou. Senyè Jezi, pou pase vizite yo. Ba yo yon vizit espesyal. Fè ke Senyè Jezi yo leve, yo kanpe, yo mache o non de Jezi de Nazarèt. Menm jan, Senyè Jezi, ou te di nonm paralize a leve, pran sak ou, ranmase tout bagay li te kouche pou l mache, ebyen, pa lafwa, Senyè, nonm lan te leve e li te mache. Ebyen, Senyè Jezi, nou priye w pou tout moun sa yo, Papa, ki malad nan jenou yo, ki pa ka mache, Senyè. Nou mande w, Senyè, ke jodi a menm, Papa, nan mizerikòd ou, pa lafwa, mande w pou ogmante fwa pa m, pou ogmante fwa pa yo, pou yo santi gen yon vwa ki souke, ki di nan zòrèy yo, gen yon men ki sekwe pye yo, e yo leve, yo mache pou la gloire de ton nom, Seyè. E nou di w mèsi, Seyè. Mèsi dèske w fè l pou yo. Mèsi, Senyè, dèske w deja fè l. Mèsi, Senyè Jezi, dèske y ap viv li o non de Jezikri de Nazarèt. Nou di w mèsi pou tout moun ki malad nan jenou, ke ou fè gras la maten an, Senyè. E Senyè, n ap lapriyè pou tout moun ki gen pwoblèm konfizyon, moun ki confuse, ki pa vrèman gen lespri yo stab. Nou ap lapriyè pou yo menm, Papa cheri m nan. Seyè, nou vin devan w avèk moun sa yo, Papa, nou mande w tanpri, nan mizerikòd ou, Seyè Jezi, ke tout moun, pandan n ap lapriyè pou moun sa yo, nou pase pran tout moun ki fè Alzheimer, tout moun ki gen pwoblèm foli. Nou pase vizite yo, Seyè Jezi, nou mande w nan mizerikòd ou, Papa cheri m nan. Vizite yo. Mete men beni w sou yo. Mete men ou ki se men ki beni an. ki se men gerizon an. Seyè Jezi, nou mande w tanpri, geri tout moun ki gen pwoblèm konfizyon, tout moun ki gen pwoblèm Alzheimer, tout moun ki twouble nan lespri yo. Nou mande w, Papa, si se movèzespri ki twouble yo, nou mande w, o non de Jezikri de Nazarèt, ke ou chase tout vye movèzespri ki nan moun sa yo, e ke, Senyè Jezi, tout espri konfizyon pati kite moun sa yo, e moun ki fè Alzheimer, Senyè Jezi, nou konnen doktè pa ka geri l, men nou konnen nou gen yon doktè ki pi gwo doktè pase tout doktè. Nou konnen w ava pase nan tèt moun sa yo, Senyè Jezi, pou w konekte tout fil ki te dekonekte, Senyè, e ou va fè yo gras, Senyè, ou va beni yo, ou va geri yo totalman pou la glwa de ton non. Tout moun ki fè kansè nan tèt, Senyè Jezi, nou lapriyè pou yo. Moun ki gen maladi kansè ki nan tèt yo, Senyè, nou lapriyè pou yo. Nou mande w, Senyè Jezi, ke w chase espri kansè ke gen de moun k ap viv avèk yo lontan, Senyè. Senyè Jezi, dans le monde entier, gen de moun ki ap viv avèk kansè, maladi k ap ravaje le monde. Senyè Jezi, nou mande w, Papa, vizite moun sa yo nan mizerikòd ou, Papa cheri m nan. Fè gras, Senyè. Fè gras, Papa. Senyè Jezi, geri. Tanpri, Papa, tout moun ki gen pwoblèm twoub, twoub memwa, konfizyon, kansè, tanpri, Papa, fè l pou ta glwa. E nou di w mèsi pou moun ou geri la maten an. Nou di w mèsi pou moun ou pase vizite yo e ou ba yo gerizon. Nou di w deja mèsi, Senyè. Nou di w mèsi, Senyè. Nou di w mèsi pou ta glwa, Senyè. Mèsi pou manifestasyon w nan lavi moun sa yo. Nou di w mèsi, Senyè. E nou ap lapriyè, Seyè Jezi, pou tout moun ki gen pwoblèm nan san. D'une façon spéciale, nou leve Joshua devan w, ki gen pwoblèm nan san l. E pandan n ap lapriyè pou Joshua, nou pase pran tout moun nan mond sa ki gen pwoblèm nan san yo, moun ki fè sida, moun ki gen enfeksyon nan san yo. Seyè Jezi, nou lapriyè pou yo, Papa. Nan mizerikòd ou, nan konpasyon ke genyen, Seyè Jezi, nou mande w ke w netwaye san yo. Ke w netwaye san yo total. Seyè Jezi, nou konnen nou pa diy, Papa, men tanpri, Seyè Jezi, padone peche nou yo, vizite moun sa yo ki gen pwoblèm nan san. Moun, Seyè Jezi, se lave y ap lave san maten, midi, swa. Seyè, nou mande w, Papa, vizite yo. Nan mizerikòd ou, nan konpasyon, Seyè, fè gras. Lave san yo, Senyè. Pa kite se doktè k ap lave l, men ou menm ou gen tout pouvwa sou tè sa, Seyè. Lave san sa yo pou la gloire de ton nom, Seyè. Nou priye w, Senyè Jezi, pou Joshua. Tanpri, Senyè Jezi, vizite li, Senyè. Ba li yon vizit espesyal la maten an, Senyè. Fè ke Senyè Jezi, de rezilta ke doktè te bay, ke rezilta sa yo chanje dans le nom puissant de Jésus-Christ. E m di w mèsi Senyè pou tout moun ou geri ki fè sida, pou tout moun ou geri ki gen pwoblèm nan san, egzema, pou tout moun Senyè Jezi ki gen pwoblèm ki fè sida. Seyè Jezi nou di w mèsi dèske w geri yo Seyè. Pou tout moun ki t al lave san Seyè Jezi ou geri yo maten an nou di w mèsi Seyè. Pou tout moun Seyè Jezi ki gen enfeksyon nan san yo ou geri yo maten an nou di w mèsi Seyè Jezi. Nou di w mèsi pou moun sa yo ke w geri, ou geri, ou geri yo totalman. Nou di w mèsi Seyè. E Senyè ba nou lafwa. Ba yo lafwa pou yo resevwa gerizon sa, Papa. Nou di w mèsi, Seyè. E nou ap kontinye lapriyè, Papa. Nou vin devan w avèk peyi nou Dayiti, Seyè. Peyi nou, Senyè Jezi, ki tonbe nan yon eta deplorab. Seyè, nou mande w nan mizerikòd ou, nan konpasyon w, Seyè. Ou wè je pèp la bouche, Senyè, yo pa ka wè. Papa, nou mande w, Senyè, pou ouvri je pèp la, Senyè. Ouvri zye nou, Senyè. Pa kite nou pran de pawòl nan men bandi k ap di nou ke y ap ede nou, men fè nou gen lafwa nan ou menm, Seyè, paske nou konnen se ou menm sèlman ki ka delivre nou nan sa nou ye a. Pa gen lidè ki ka delivre nou. Ou se sèl lidè pèp la, Senyè. Papa cheri m nan, men nou vin devan w avèk Ayiti, papa. Ayiti ki pran nan yon konplo. Yon konplo ki byen monte. Yon konplo k ap monte depi dèzane sou do Ayiti. Ebyen, Seyè Jezi, kounye a y ap mete l an aplikasyon, Senyè. Men bandi pran tout peyi a. Bandi se mete moun deyò lakay yo. Moun yo ap dòmi anba lapui. Moun yo ap boule nan solèy. Moun yo ki travay pandan 10 an, pandan 20 an, pandan 30 an, pandan 40 an. Pou yo fè ti kay yo. Ebyen, yon bon maten bandi leve. Li mete tout moun deyò. Yo pran komisarya. Yo pran tout kote nan peyi a Seyè Jezi. Eske se bandi k pral dirije nou? Eske se bandi k pral nan palè a? Eske se bandi k pral prezidan nou? Seyè, piske nou gen lafwa nan ou menm, nou kwè sa pa ka rive. Nou kwè sa p ap janm rive. Men Senyè Jezi, li sanble avèk sa, Papa. Senyè Jezi, men nou devan w, Papa. Ede nou pou nou soti nan konplo sa, sen e sof. Ede nou, Senyè Jezi. Ou menm ki se Bondye vivan, ki se mèt syèl sa avèk tè sa. Ou konn sous konplo a, ou konn kote konplo sa sòti. Seyè, pa kite pèp la, Seyè Jezi, fikse zye yo sèlman sou Ariel ki dwe ale, men Seyè Jezi, fè pèp la gade otou de yo menm, bandi k ap mache pran teritwa, fè yo menm tou, Senyè Jezi, yo ka sekirize teritwa pa yo, Senyè Jezi, pou yo pa ap leve, kouri konsa, Senyè Jezi. Nou konnen yo pa gen anyen nan men yo, Senyè, men Papa, Senyè Jezi, m mande w pou yo pran lapriyè kòm zam yo, pou yo lite avèk bandi yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Wi, Senyè, fè pèp la santi ke ou avèk yo. Ogmante lafwa pèp sa, Senyè Jezi, atravè sitiyasyon peyi Dayiti ap rive la, Senyè Jezi. Mwen santi ke, Senyè Jezi, ou fè apèl avèk pèp sa, Senyè Jezi, pou yo gen plis lafwa, Senyè. M mande w, Senyè Jezi, tanpri, Papa, pa kite peyi Dayiti detwi. Pa kite pèp la rete je fèmen pou yo fè kòmsi yo pa wè kote bandi vle lage yo, Senyè. Pa kite yo sipòte bandi yo, Senyè Jezi. Se pou yo pran lafwa yo kòm bousòl, Senyè Jezi, pou yo atake, Senyè. M pa di yo pou yo atake avèk zam, paske yo pa gen zam, men yo gen yon sèl zam ki se lapriyè. Lè bandi ap pase lakay yo, lè bandi ap pase bò teritwa yo, se pou yo gen lafwa, se pou yo di o non de Jezi Kri de Nazarèt, se pou bandi sa yo, si nou vini pou byen, n ap rete, men si nou pa vini. vini pou byen, se pou o non de Jezi de Nazarèt, ke tè a ouvri, ke l vale nou, ke tè a ouvri, ke l vale nou, ke tè a ouvri, ke l vale nou, ke tè a ouvri, ke l vale yo, ke tè a ouvri, ke l vale yo, ke tè a ouvri, ke l vale tout bandi, ke tè a ouvri, ke l vale tout bandi, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Wi, Senyè, se pou yo gen lafwa. Lè bandi ap pase bò lakay yo, se pou yo lapriyè. E se pou yo pran lapriyè pou bousòl yo. Se pou yo mande, se pou yo mande pou tè a ouvri, pou l vale tout bandi ki ap vini bò lakay yo pou ki fè yo mal, paske yo pa gen zam, yo pa gen manchèt, yo pa gen gwo zam ke bandi yo genyen an, men yo gen yon sèl bagay ki se lapriyè. O non de Jezikri de Nazarèt, mwen ansèkle tout kote ki bò lakay mwen, ki bò lakay fanmi m, ki bò lakay zanmi m, tout kote ki nan peyi Dayiti, o non de Jezikri de Nazarèt, depi se yon bandi k ap pase bò lakay fanmi m, si w ap pase pou byen, ebyen w ap rete, o non de Jezikri de Nazarèt, depi w ap pase pou mal, o non de Jezikri de Nazarèt, tè a ap ouvri, tè a ap vale w a tout zam ki nan men w lan, o non de Jezikri de Nazarèt. Senyè Jezi, mwen kanpe devan w avèk mè yo, Senyè Jezi, k ap fè travay ou, pè yo, k ap fè travay ou, Senyè Jezi, nou ansèkle kay sa yo, o non de Jezikri, nou ansèkle kay mè yo, nou ansèkle kay pè yo, nou ansèkle kay pastè yo, o non de Jezikri, se pitit ou yo ye, y ap fè travay ou, Senyè. Depi se bandi ki ap pase nan zòn kote pè, kote mè, kote pè, kote mè, kote pastè abite pou y ale, pou y al fè de bagay ki mal, pou y al tiye yo, o non de Jezikri, mwen ansèkle li avèk le san de Jezi, mwen ansèkle yo avèk lanj de Letènèl, o non de Jezikri, kèlkeswa bandi, kèlkeswa bandi ki pase nan zòn kote pastè, kote sèvitè Bondye ap fè travay Bondye, ou prale pou fè yo mal, o non de Jezikri de Nazarèt, tè a ouvri, tè a vale w avèk zam ki nan men w lan, tè a ouvri, tè a vale w avèk zam ki nan men w lan, tè a ouvri, tè a ap vale w avèk zam ki nan men w lan, o non de Jezikri de Nazarèt. Se pou tè a ouvri, se pou l vale tout bandi, se pou tè a ouvri, se pou l vale tout konplo, se pou tè a ouvri, se pou l vale tout premye minis ki pa vle peyi a avanse, se pou tè a ouvri, se pou l vale tout politisyen ki pa vle peyi a avanse, se pou tè a ouvri, se pou l vale yo, o non de Jezikri de Nazarèt. Tout sa ki pou byen peyi a, o non de Jezikri, y ap rete. Men tout sa ki pa pou byen peyi a, ki la pou yo detwi peyi sa, ki la pou yo tiye, k ap tiye, k ap fè pèp la soufri, o non de Jezikri de Nazarèt, tè a ap ouvri, l ap vale yo, tè a ap ouvri, l ap vale yo, tè a ap ouvri, l ap vale yo, li vale tout politisyen, tout vye politisyen ki nan magouy, tout vye politisyen ki se enterè yo y ap chèche, tout vye politisyen ki pa wè peyi a, ki vle vann peyi a, o non de Jezikri de Nazarèt, tè a ouvri, tè a vale w, o non de Jezikri de Nazarèt, tè a ap ouvri, tè a ap vale w, n ap antere pwòp tèt nou, o non de Jezikri de Nazarèt, nou priye w Seyè, se pa paske nou bon, men nou priye w paske se ou menm nou genyen, nou pa gen pèsòn, nou pa gen moun nou ka rele, nou pa gen zam, nou pa gen manchèt, nou pa ka defann tèt nou, men Seyè Jezi, nou konnen ou se mèt syèl la, ou se mèt tè a, si nou mande w pou ouvri tè a, pou vale bandi, pou vale vye politisyen, pou vale tout moun k ap fè konplo kont peyi sa, nou konnen Senyè, paske ou se mèt syèl la, ou se mèt tè a, o non de Jezikri de Nazarèt, tè ap ouvri, tè ap vale yo. Nou di w mèsi Seyè, mèsi dèske w ap fè l pou nou, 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 mèsi dèske w fè l pou nou. Nou di w mèsi Seyè, Papa. Nou priye w konsa, se pa paske nou diy, se pa paske nou bon, nou se yon vye pòv pechè, men nou priye w Senyè, paske nou konnen ou se yon Bondye de padon, ou se yon Bondye de mizerikòd, ou se yon Bondye lè pèp ou ap kriye, ou tande vwa yo. Ebyen Seyè Jezi, pèp ayisyen ap kriye, m mande w tanpri pou tande vwa nou, pou tande vwa nou papa cheri m nan, nou priye w Senyè, nou priye w papa, tanpri Seyè, mete selo sou priyè sa pou nou, mete yon so sou li, ke l fè efè, ke l fè efè, ke l fè efè, o non de Jezikri de Nazarèt, m di w mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè dèske w ap delivre Ayiti. Mèsi Senyè dèske w ap delivre Ayiti. Mèsi Senyè dèske w ap delivre Ayiti. Mèsi Senyè dèske w ap delivre peyi sa. Mèsi Senyè. Amèn. Wi, frè m avèk sè m yo, se Bondye sèlman ki kapab ede nou. Se lapriyè sèlman ki kapab delivre nou. Nou pa gen lòt sekou, nou pa gen lòt bagay ke nou kapab fè ke rele Letènèl dèzame. Ezayi 55 vèsè 6, Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est près. Ezayi 55 vèsè 6, Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est près. Ke mwen menm ansanm avèk ou, ke nou chèche Letènèl pandan ke li menm li ap kite nou jwenn li nan moman sa. Pandan ke de zye w ouvri, chèche Letènèl. Pandan li prè, tou prè w la, Chèche l. Pa kite li two ta. Si w pa abitye chèche prezans Bondye, ebyen, Ezayi 55 lan, li envite w maten an pou w chèche prezans Bondye pandan ke l ap kite w jwenn li an e envoke li, envoke le non de Letènèl pandan ke li tou prè w la. Mwen swete w pase yon trè bòn joune. Babay a la pwochèn. Bye.